Èske w te konnen w ka itilize tan sa a ke w ap pase sou nèt la pou fè lajan? Ebyen si yon moun potko janm di w sa, nou menm nou pral devwale w tout sekrè a, ok. Sèlman ban nou kèk minit nan tan w e w ap sòti avèk tout enfòmasyon w ap chèche yo. Sa w panse? Ok? Dakò. Deja, mèsi pou tan an ke w akòde nou an. Non pa m se Dieudonné Vernet. Mwen etidye administrasyon dantrepriz Etazini e mwen etidye marketing digital Chili. Mwen se fondatè Diedo Academy. Mwen fonde yon ajans marketing ki kreye sit entènèt pou moun ki rele Markenstech e blòg pèsonèl mwen se Diedoverse, ok. Gen lòt konpayi nou travay sou yo, men se pa enpòtan pou kounya. Dakò? Sa ki enpòtan an se di w kisa bagay sa ki se komès an liy lan li ye. Kisa l ye? Selon yon definisyon ke Amazon li menm li te pibliye, li di ke e-commerce, sa yo rele electronic commerce lan, oswa komès an liy an bon kreyòl, oubyen komès elektwonik, jan w vle, li menm li fè referans ak echanj yon pwodui oswa sèvis sou entènèt la, ok. M vann soulye, mwen ofri w soulye a, ou menm ou rale kat kredi w oubyen kat debi w, ou peye. Donk, m ba w yon bagay, ou ban m yon bagay. Sa a rele echanj, e echanj sa lefèt ke l fèt sou nèt, nou rele l e-commerce, ok. Li pa fòk pou se yon pwodui. Sa vle di li pa fòk se yon bagay ke n ka touche. Sa ka rive se yon sèvis. Lè sa a, e m ka vann yon kou, m ka vann yon lòt bagay. So, se sa k fè nou vini avèk mo off la. Off, li fè referans ak pwodui oswa sèvis. Ok? So, ou ban m lajan pou off mwen an, ebyen mwen menm, mwen ba ou bagay la. Donk, se sa ke nou fè, nou rele e-commerce. Li, an bon kreyòl, an bon senplifikasyon, se tout echanj k ap fèt sou nèt la. Ok? Echanj ki enkli kesyon lajan. Ok? E-commerce, li gen plizyè modèl ladan l. Premyeman, nou gen B2C, se kote gen yon biznis ki ap vann yon kliyan, jeneralman, e lè ou ale sou paj la, ou menm w al achte, ok? Biznis lan li vann ou. Pa egzanp, gen Amazon, gen moun k al achte sou Amazon, sou AliExpress, Shein, Temu. E nou gen lòt metòd, pa egzanp, nou gen B2B, sa se biznis k ap vann pwodui a lòt biznis. Pa egzanp, e lè ke w pral kreye sit wèb ou a, apre w fin pran fòmasyon sa a oubyen fòmasyon WordPress avanse a, ou pral vle kreye sit wèb ou. Donk, ou se yon konpayi ki vle fè yon bagay, so ou pral achte sèvis la nan men yon lòt konpayi, pa egzanp, konpayi ki vann lojman oswa hosting nan. Ok, si tèm sa yo, yo nouvo pou ou, pa bezwen pè, nou esplike tout anndan fòmasyon WordPress avanse a, dakò? Donk, nou gen egzanp Alibaba, nou gen Amazon, nou gen Slack, HubSpot, IBM, Google. So, lè ke w fin deside kreye sit ou a, ou vle vann sou nèt la pou fè bon jan lajan, ou dwe achte pwodui yo nan men yon founisè. Jeneralman, founisè an se Alibaba, Amazon oubyen lòt moun ankò. Ok? Donk, ou pral gen pou aprann tout bagay sa yo. E gen lòt modèl ki se C2B, pa egzanp, se lè ou menm ou se yon pwofesyonèl, ou vle ofri sèvis ou a yon konpayi, ok? Gen yon platfòm ki rele Upwork, kote ke pwofesyonèl yo, yo al ofri, yo al vann kòmsi sèvis yo. Pa egzanp, gen moun ki vle pran kou, gen moun ki vle pran whatever sa ou ka fè a, ou ka devlope yon logo, just ale sou Upwork, just kreye yon pwofil, epi that's it, ok? E twazyèm modèl la, ke petèt ou familye avè l, men ou pa rann ou kont. Ou te mèt te gen ti tenis sa la, ou te achte depi 2001. Ou santi l toujou anfòm, ou santi ke gen yon moun ki ka achte l nan men w, just ale sou Facebook Marketplace lan, pibliye l, epi lapè. Gen yon moun k ap ba w yon pri pou li, ok? Sa se sa nou rele C2C a, se kote moun ap vann a lòt moun. La nou pa enkli okenn biznis, men se yon pèsòn natirèl ki ap vann, ok? Gen lòt platfòm ankò tankou Etsy, Amazon Marketplace, PayPal, Zelle, AliExpress, ok? Tout platfòm sa yo se kote ke moun ka fè tranzaksyon avèk lòt moun parèy yo, ok? San ke yo pa bezwen enkli okenn lòt biznis, ok? Sa yo se modèl e-commerce yo, e poukisa w ta sipoze etidye e-commerce, poukisa w ta sipoze kreye sit entènèt ou nan moman ke n ap pale a, e poukisa si ke w pa fè l, w ap pèdi anpil opòtinite sou nèt lan. Premyeman, nou gen kesyon automation nan. E jounen jodi a, tout bagay yo, yo otomatize, ok? E sa, li fèt gras a gran devlopman k ap fèt nan domèn teknoloji, ok. Lè ke w kreye yon sit entènèt pou vann an liy, ou ekonomize anpil lajan. Kontrèman avèk yon moun ki lwe yon lokal, jeneralman pou lwe lokal la, fòk ou gen yon pakèt kòb pou peye chak mwa, e pafwa ou pa ka kòmanse yon biznis nan yon lokal san ke w poko anrejistre l devan leta. Sa ki se pa sa pyès sou nèt la, nèt la ou ka kòmanse kèlkeswa biznis lan, kòmanse fè bon jan lajan avan w deside al anrejistre biznis sa. Donk se premye bagay e-commerce lan li fè pou ou. Dezyèmman, se ke moun ka al achte sou sit ou a 24 sou 24, ok? E kèlkeswa sit la, li te fèt Jakmèl, li te fèt Brezil, li te fèt Etazini, moun nan tout kote l ye a, li ka nik monte a ti telefòn li, li achte menm si w te nan dòmi. Tout bagay yo, yo otomatize, tout bagay fèt an liy, ou menm ou just vini, ou just voye sa moun nan te achte a ba li. E si se yon sèvis, ou pa bezwen voye anyen ale, pa egzanp, moun nan nik vini, li achte sèvis ou a, l tou jwenn li pou kont li, ok? Donk, nan ka sa, li vrèman fasil, ok? E lòt bagay ankò, jan ke nou t ap di w sa, avèk teknoloji k ap devlope, gen anpil konpayi ki devlope yon seri de teknoloji pou mond e-commerce lan tou. Pa egzanp, nou gen WooCommerce, nou gen Marketplace yo. Marketplace yo, nou ap pale de Amazon, ou ka just deside kreye yon kont sou Amazon pou vann. Gen Shopify, ou ka just ale kreye yon kont Shopify pou kòmanse vann. E nou gen pwogram affiliate marketing yo, ou ka just kreye yon website. Apre sa, gen anpil, anpil, anpil lòt konpayi ki ap chèche yon moun ki gen yon sit entènèt ki vle pibliye pwodui yo san pwoblèm. Sa vle di ou mèt just kreye sit la, chèche moun sa yo, y ap ba ou pwodui pou pibliye sou sit ou a. E imedyatman yon moun achte pwodui a sou sit ou a, y ap peye w kòrèkteman. Ou wè sa m ap di w la? Imajine w ou la, ou sou nèt lan, ou just vini sou Facebook. W ap pèdi anpil kòb, w ap pèdi anpil, anpil kòb avèk affiliate marketing. Epi nou gen dropshipping. Dropshipping, ou gen dwa achte pwodui a nan men konpayi a pou X pri, epi ou menm ou deside vann li pou Y pri, epi ou fè ti benefis ou san ke ou menm ou pa oblije gen anyen lakay ou, ok? Donk, gen yon pakèt teknoloji deyò a ki pèmèt ou fè lajan, men tou senpleman, ou pa konnen sa, ok? E se rezon sa k fè w ta sipoze etidye e-commerce. So, poukisa w ta dwe pran kou sa ansanm avèk nou ki disponib depi kounya kote m ap pale avè w la? Rezon ki fè w ta dwe pran l lan yo, yo vrèman senp e yo vrèman enpòtan. So, premye rezon an, se ke nou pratike sa nou preche a. Jan w tande a, tout pwofesyonèl nou yo se moun ki gen sit entènèt yo y ap administre e atravè de ajans nou an, Markenstech, nou ap kreye sit wèb konstamman pou kliyan e genyen ladan yo se nou menm ki administre yo. Donk, nou an mezi pou nou di w kisa pou fè si sa ta rive ou kole nan process lan, ou pa wè ki kote w fè. E nou eseye pran etidyan nou yo sou do nou, sa vle di nou ede yo avanse, nou ba yo fè pratik, nou fè tout bagay pou nou ka ede yo pou yo devlope sit entènèt yo a, ok. Dezyèm rezon an, se ke nou kouvri anpil, anpil, anpil bagay nan fòmasyon sa. Premyeman, nou ede w konnen kisa WooCommerce ye. WooCommerce se platfòm ke nou itilize pou ke nou vann sou WordPress lan. So, nou ede w konprann tout bagay sa yo, kòman pou pibliye pwodui a, mete la metòd pèman yo, pa egzanp, PayPal, Stripe, Zelle, tout bagay sa yo nou montre w kòman pou kreye kont yo epi afilye yo a kont ou. Nou anseye w plis pase WordPress, we go beyond that, ok? Nou anseye w WooCommerce, Amazon Affiliates, dropshipping, referrals, tout bagay sa yo, tout teknik sa yo nou anseye w yo. Epi nou ba ou bon jan ide sou kòman w kapab itilize Facebook oubyen Instagram Marketplace, Etsy, Amazon Marketplace, AliExpress, Alibaba, avèk anpil lòt bagay ankò. So, tout bagay sa yo, nou ba ou yo nan fòmasyon nou an. So, poukisa ou dwe pran fòmasyon sa ansanm avèk nou? Premyeman, an tèm de kominikasyon, ou ka ekri nou kèlkeswa lè w vle a, e nou ap reponn ou nan mwens ke 24 èdtan. W ap gen yon kominote etidyan kote ke ou ka entèraji ansanm avèk yo, di, "Hey, Job, men sou ki pwojè m ap travay wi, sa w panse de li? Èske w vle ban m yon kout men? Èske w vle travay sou pwojè sa avè m?" Li ap reponn ou, l ap di w pa gen pwoblèm, ok. Nou vrèman fleksib an tèm de ki lè ou vle etidye, kantite tan ou vle etidye, e nou ba ou fòmasyon yo nan lang manman w, kreyòl ayisyen, ok? Tout kou yo sou akademi an yo fèt an kreyòl ayisyen, sof anglè, kote ke nou plis fokis sou anseye w anglè, ou konnen kou anglè a li fèt an anglè. E apre sa, nou make sure, nou se sèl òganizasyon ki ba ou pratik konstaman. Nou pa just vann ou yon kou oubyen just konekte avè w pou inèdtan, dezèdtan, epi ba ou yon seminè epi di w peye nou 300 oubyen 400 dola. Non, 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 nou pa fè l konsa. Tout pandan ke w ap pran fòmasyon an avèk nou, nou fè sa nou rele follow up la, nou fè seyans pratik avè w, epi nou ap swiv ou, nou di w voye lyen an ban nou pou nou wè kòman sit ou a li ye. So, sa yo se rezon k fè w ta dwe etidye avè nou. So, kisa w bezwen pou w ka pran fòmasyon sa? Premyeman, ou dwe konn WordPress e ou pa bezwen pè. Si w poko fè WordPress, pou yon ti kras kòb, just ale sou djedoacademy.org, pran fòmasyon sou Advanced WordPress lan, epi n ap ba ou tout sa w dwe konnen sou kòman pou kreye sit entènèt. Poukisa? Nòmalman, lè ke w gen yon sit e-commerce, ou pral aprann kreye yon sit pou w vann e moun sou nèt la. So, ou dwe konn kreye sit entènèt, hein. Se pa just vini vin pibliye pwodui. Ou pa ka just pibliye pwodui a si w pa t gen yon sit, ok? Se sa k fè ou dwe konnen kòman pou kreye sit la. E nou plis fokis nou sou WordPress paske se li menm majorite moun itilize e se li ki pi ba pri, se li ki pi ekonomik, ok? Shopify, nou aprann nou Shopify, men Shopify fòk ou peye chak mwa. Bagay la li yon ti kras chè nan ka sa, ok? So, pou rezon sa, ou dwe konn WordPress, ou dwe gen aksè a entènèt, ou dwe gen òdinatè pou pran fòmasyon sa yo, epi ou dwe gen dezi pou ke ou vin fè lajan sou nèt lan, ok? Li mande anpil motivasyon, li mande, ok, m pa vle viv sou thank you ankò, m pa vle pou se manman m, papa m, frè m, sè m, tonton k ap plede voye 50 dola mwen. M vle pran fòmasyon sa pou m aprann peche epi pou m vin jenere pwòp revni pa m, ok? Depi w panse ke ou ranpli tout kondisyon sa yo, e m panse pi gwo kondisyon an la se just gen yon òdinatè, paske ou pral devlope sit entènèt, li ap vrèman difisil nan telefòn nan paske gen ekran li sipoze yon ti kras laj pou l pa deranje je w. Apre sa, tout lòt bagay yo se bagay ki posib. E gen yon òdinatè nan 21èm syèk la, li pa yon big deal. So, pran fòmasyon an depi kounye a epi kòmanse fè malè, ok? So, mèsi paske w te swiv nou rive jiske la. Mèsi pou kèlke minit sa yo ke w te akòde nou an. Sa vrèman fè nou plezi. Pa bliye pran fòmasyon an. Kontakte nou depi kounye a anvan pri yo yo monte pi wo, paske tank gen demand, se tank pri yo yo monte. So, sa se prensip de baz ekonomi, dakò? Donk, mèsi, mèsi anpil pou ti tan sa ke w te akòde nou an. Pa bliye kontakte nou atravè de platfòm nou yo. N ap kontan pou ke nou ba ou tout esplikasyon an. Nou pa nan egoyis, nou p ap kache w anyen. Sa se garanti. Just ekri nou epi n ap ba ou tout enfòmasyon an. Mèsi yon lòt fwa paske ou te deside pase ti tan sa avè nou. Se Dieudonné Vernet ki te pote l pou ou. N ap wè byento. Dakò? Babay.